Ok. Sanble ke se yon moun ki pèje pèn li, donk nan Ozetazini sistèm penitansye pa ka kenbe l, fòk yo lage. E sanble ke yo lage l yè. Men, yon fwa yon moun ki lage, si se pa yon sitwayen meriken, pi ou gen kesyon èske moun kapab rete Ozetazini. E m pa konnen estati imigrasyon misye te genyen avan kondanasyon li, men mwen panse ke nenpòt estati li te genyen, sof si li sitwayen, li pèdi l lè li nan prizon. E donk, nou gen, otorite penal gen de chwa. Yo ka lage misye nèt, li ka fè sa li vle nan peyi a, oubyen yo kapab transfere l pou otorite imigrasyon. Epi, si yo transfere l otorite imigrasyon, otorite yo, yo mèt kenbe li pou fè pwosesis pou depòtasyon. Dakò. Men osi, si moun lage, li gen dwa pou kite peyi a pou ale jan li vle, si li gen otorizasyon sa. Men pou tou le de, pou depòtasyon, avèk pou kite pou li menm, li bezwen dokimantasyon. Swa se yon paspò, swa se yon fèy de wout ki emi pa peyi Dayiti. Si yo mete li nan yon pwosesis de depòtasyon, sa kapab pran, sa kapab fèt nan 2 semèn, men sa kapab pran kèk mwa, e pafwa pou kèk moun gen, sitou moun ki pa gen otorizasyon pou vwayaje, gen moun ki y ap pran kèk ane avan yo ale. Dabitid, lè yon moun depòte an Ayiti, yo lage ni nan prizon pou pafwa se kèk è, pafwa se kèk jou pou fè trètman dosye a. An prensip, yo pa gen dwa pou kenbe moun pi long pase kèk jou. Men an pratik, te genyen defwa ke ou gen moun k ap rete pou de semèn, de mwa, ki ilegal. Si y ap kenbe yon moun an Ayiti, ou bezwen yon jistifikasyon legal dapre lalwa d Ayiti. E donk, yo kapab, sistèm jistis ayisyen, yo kapab kenbe misye si yo fè yon plent kont li, e si yo gen yon jij ki estatye sou detansyon li, ki di li jistifye. Donk, si yon pwokirè ayisyen oubyen yon jij denstriksyon, si yo kapab detèmine ke Guy Philippe te fè dè zak ilegal an Ayiti, yo kapab fè yon pwosesis. Yo pa kapab fè l sèlman paske li gen yon konviksyon Ozetazini. Donk, yo ka mennen l tounen, swa nan avyon prive, swa nan avyon komèsyal avèk tout lòt pasaje nòmalman. Wi. Wi, e dabitid, lè yon moun depòte, jan Etazini fè l, yo mete li nan yon fasilite detansyon nan Louisiana, e yo tann jiska yo gen yon anpil moun, e yo mete yo tous sou yon avyon prive, yon charter, e se sèlman moun ki fè depòtasyon k ap monte sou avyon avèk kèk ofisyèl. E donk yo kapab.